Mesye, sa k ap fèt? Sa k pase la? Sa gen nève konsa? Monchè, on opozisyon nan kò moun chak jou, men. Manifestasyon dimanch, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka manje, men. Jovenel la pou 5 an, l pa fè wonn pòt. Mesye, mwen m pral manifeste, nou pa prale? Oh, mwen m deja la, mwen deja chante a. Opozisyon, ou pèdi batay. Ou pèdi, ou pèdi l nèt. Opo, ou pèdi batay. Ou pèdi, ou pèdi l nèt. Si se pou Jojo, pa prale. Si se pou Jojo, pa fè yon pa. Si se pou Jojo, pa prale. Si se pou Jojo, pa fè yon pa. Si se pou Jojo, pa prale. Si se pou Jojo. Pa fè yon pa. Si se pou Jojo, pa fè yon pa. Si se pou Jojo, pa prale. Si se pou Jojo, pa fè yon pa. Si se pou Jojo, pa prale. Si se pou Jojo, pa prale. Lajan peyi a genlè nan men yo li ye, m tande Jojo p ap fon pa, Jojo p ap fon pa. M konnen, m konn sa pral fè pou nèg sa yo, m pral pou yo, m pral pou yo frè. Si se pou Jojo, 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 si se pou Jojo. Mesye, sa m tande ap di la, sa m tande ap di la, tande l, tande l, tande l, mesye. Kisa w tande nou di? Sa w tande nou di? Tankou, se nou menm, kòmsi lajan peyi a se nan men nou li ye, se menm nou menm ki PHTK, m tande w non de Jezi, Jojo pa prale, pa prale kisa? Èske nou vle kounye a la menm voye nou ale avèk Jojo? Ou genlè pa tande chante a. Ou pa sa chante a di. Chante, chante l ankò pou m tande. Jovenel ou pèdi batay, ou pèdi, ou pèdi li nèt. Jovenel ou pèdi batay, ou pèdi, ou pèdi li nèt. O non de Opo, ou prale, o non de Opo, ou prale. Mesye, Pandan n ap pran ti plezi nou al manke mouri. Nou ti chante. Mwen m sezi mwen wè. Nèg k ap pouse nou nan polis. Nou manke al anvan Jovenel wi. Mwen menm pale m pa ka pale. M pa menm nan politik menm non mesye. M ale mwen menm. M de la m pa nan politik. Mesye gad yon peyi.